Bonjou, bonswa, byenvini pou yon nouvèl videyo. Mwen salye chak moun endividyèlman, kèlkeswa kote ke ou ye. Si ke ou apèn rejwenn nou, se Info Guerlens ki antre lakay ou pou vin pote yon nouvèl emisyon pou ou. Sa ke n ap mande w fè pou nou, si w kapab abòne, pataje, like, e konsa, e plis moun kapab wè e videyo a, e plis moun kapab e patisipe nan konvèsasyon an. Pa bliye ke si toutfwa ke ou ta renmen fè yon kòmantè, gon bagay ki pa fè w plezi, yon bagay ke ou pa byen enbe de li, ou manke konprann li nan sans ke nou menm nou di l lan, se ke ou kapab kite yon kòmantè e nou menm nan pwoksimo videyo, n ap e vini avèk eleman de repons lan pou ou. Ou di mwens, n ap vini e vin klarifye w li, vin fè w konprann li pi byen e nan yon lòt videyo. E paske nou la pou sa, nou disponib pou n sèvi kominote pa nou an. Byen, mezanmi, jodi an nou gen yon tèm ki trè enpòtan e pou ke nou menm nou fè yon ti pale sou li jodi an. E nou konnen se dènye tan, e sitiyasyon an Ayiti an vin vrèman ap deteryore. Sa vle di pa rapò avèk e gang depi semèn pase yo kote ke gang yo te anvayi e atravè gang yo e nou konnen e ex premye minis Ariel Henry demisyone e kote ke li andeyò peyi a, li pa kapab retounen bak nan peyi a. Sa vle di pou montre w ke sitiyasyon li menm li vin sitèlman ap konplike de jou an jou e poko gen yon plan e yon desizyon ki pran pou ke gen yon seri de bagay swivi ki fèt e pou ke peyi a li menm li kapab e retounen nan lapè, pou l kapab retounen nan estabilize. Byen, e jan ke wè m di w li an, nou konnen kisa ki domine aktyalite a, se bandi yo ki atake lakay Frantz Elbé, ki se direktè lapolis la. Tèt polis an Ayiti. Nou konnen ke e sa fè yon bon bout tan kote ke Ayiti pa t gen lame, se lapolis nasyonal ke yo rekonèt kòm yon fòs nan peyi a. Sa vle di ke malgre nou tande gen Jovenel te remete lame sou pye, se ke entènasyonal la poko janm rekonèt afè bagay lame sa w ap pale a. Eske yo menm yo gen rezon pou yo ta fè pou yo ta fè l? Non. Men, nou konnen ke se yo menm ki responsab pou bay sekirite an Ayiti. Kèlkeswa chèf lapolis, kèlkeswa gran minis gouvènman, minis de jistis, sa yo sou kontwòl peyi Lèzetazini. Se ki pou montre w ke nou menm nou p ap fè peyi. Men, sof sa ke nou kwè, nou espere ke yon jou, yon lè, e kote ke Ayisyen ap pran desten peyi l an men. E m kwè ke nou sou wout la. Men sof ke nou bezwen, nou ta renmen ke bagay sa yo lòske y ap fèt e fòk gen yon fòmil e ki byen dispoze e ki gen yon bòn direksyon e pou ke pou nou chanje estrikti Leta an Ayiti an. Byen. E semèn sa a kote ke e ensekirite a li rive lakay Frantz Elbé. Le pli souvan gen yon pakèt bagay moun yo pa eseye konprann. Yo pa eseye konprann li ki koz? Paske yo menm nan pozisyon ke yo ye a e kote ke yo menm yo plase yo, se ke yo byen plase, yo gen dè sekirite, kèlkeswa w tande yon moun ap kriye pou ensekirite, e yo menm, yo pa mal, paske yo menm, yo gen dè e dè sòlda k ap siveye yo. Minis, e premye minis, tout sou minis ki fè pati gouvènman an, tout moun ki jwe yon wòl. Bon, menm André Michel ki prèske, e ki se yon konseye, premye konseye Ariel Henry, e nèg sa menm gen yon li sòlda. E w ap gade pèp la k ap soufri, Kèlkeswa zòn, sektè bandi a li menm li antre ladan yo, e w ap wè pèp la li menm l ap kouri mete kò l deyò, sèke y ap rele èd pou, y ap rele ranfò, rele èd pou ke, pou lapolis la ta voye dè sòlda al ede moun yo, men yo pa janm jwenn sa. Sa vle di ke se pèp la ki lage pou tèt li. Men, jodi an, sa k ap pase ann Ayiti an, nou menm pèsonèlman, nou pa asèpte avèk sa k ap pase a. Nou pa dakò avèk sa k ap pase a. Men, pa gen lechwa. Paske bandi, nou toujou di sa. Nou toujou di sa nan prèske nan chak videyo ke nou fè, nou toujou di bandi pa ka pote solisyon nan peyi a. Bandi yo, kisa ke y ap fè? Bandi yo ap kreye yon mwayen, yon sistèm. Yo konnen si yon fòs miltinasyonal antre ann Ayiti, sè ke yo menm, yo pral arete yo, mete yo nan prizon. E se yonn nan fòmil, se yonn nan fòmil ki fè ke yo gentan pran davans e kote ke yo kase komisarya a, kote ke yo menm yo te gen anpil bandi, anpil nan ekip yo ki te nan prizon e yo menm y al libere nèg sa yo. Nou konnen dènye moman sa la, se ke ensekirite a kòmanse rive kay yon seri de moun, e espesyal moun ki enpòtan nan peyi a. Frantz Elbé, jan m te di nou an, ensekirite a frape pòt lakay li. Kote ke y ale nan komisarya yo pa jwenn li, y ale lakay li, yo pa jwenn li, yo boule lakay li, ata chen lakay li yo touye. Sa vle di ke pou montre w ke ensekirite a, li frape pòt lakay Frantz Elbé. E se sa ke nou menm nou toujou di. Tout sa ke ou ta dwe fè ou pa fè l, kèlke to ou ta, l ap tounen, l ap tounen dèyè w. Lòske ou nan yon pozisyon pou mete sekirite nan yon peyi, ou nan yon pozisyon ki trè enpòtan, pa bliye kote ou rete a, se peyi w. Alò byen ke nou konnen anpil moun ki nan gouvènman an Ayiti, e majorite, moun k ap jwe wol, k ap pran pouvwa, moun sa yo, yo pa nan peyi a. Yo pa gen moun yo nan peyi a. Y ap fè kòb andan peyi a. Menm jan sektè boujwazi a. Se ke moun sa yo ap fè kòb nan peyi a, men yo menm, yo pa gen anyen nan peyi a. E semèn sa a, moun yo frape trè fò, anpil moun viktim, anpil moun sitiyasyon li vrèman konplike. E pòt sektè boujwazi an kòmanse, pòt yo kòmanse frape trè fò. Yo kòmanse rejwenn yo, yo kòmanse viv. Paske gen yon pakèt bagay k ap pase nan peyi a, se malere a k ap sibi yo. Se malere a k ap sibi imilyasyon, tout pa ka manje, pwoblèm, k ap dòmi nan lari. Men, boujwa yo menm, yo toujou gen dè jan, dè sekirite, dè polisye ki ta sipoze o sèvis popilasyon an. W ap wè moun sa yo, yo o sèvis yon ti grenn nèg. W ap wè yon grenn minis, li gen prè de 12, 15 moun. Polis ap ba l sekirite, ap bay lakay li, machin li, biwo l, ap bay sekirite. E tandiske pèp la ap soufri, pèp la ap dòmi nan lari, pèp la nan tout plas piblik y ap dòmi, y ap kite lakay yo. Alò nou menm se sa k fè ke nou toujou di nou pa sipòte sa k ap fèt la. Sa k ap fèt ann Ayiti an se ke nou menm nou pa asèpte l. Men, fason ke ou wè mesye ki nan gouvènman yo, mesye ki di se yo se lidè yo, e fason ke yo kontinye ap fè yon seri de bagay, se ke sa yo, yo pa nòmal. Yo pa nòmal. Alò, yo menm yo gen rezon si ensekirite a jodi an, li rive lakay yo, bon, m panse ke yon jou, Michel Soukar te fè, te nan yon emisyon avèk Le Point, Wendel, nan, sou tele, radyo tele Le Point, e misye te di, kote ke Wendel ta pral poze Michel Soukar kesyon, kote ke yo ta pral di l konsa ke, kisa l panse atravè fòs miltinasyonal la ki gen nan tèt li pou antre ann Ayiti. E pa bliye anpil moun ki pa konnen kisa k miltinasyonal la, lè yo pale de yon fòs miltinasyonal, kote ke se yon gwoup peyi nan mond lan, pa egzanp, se Nasyonzini ki vote dekrè sa a kote ke lòske gen yon peyi ki vrèman konplike, ki pa gen enstabilite e ensekirite vrèman tèt chaje ladan l, e kote ke yo menm k ap swiv dosye a pou dwa imen, e yo menm yo vote yon dekrè kote ke pou gen yon fòs miltinasyonal e kapab antre e nan peyi a. Menm jan nou kapab wè minustah te antre, lè minustah te an Ayiti, minustah se yon fòs miltinasyonal, se tout peyi ki fè pati de Nasyonzini e ki bay dè jan lakay yo, dè sòlda, e pou yo antrene yo, e pou yo mete yo a la dispozisyon pou Nasyonzini. E moun sa yo nan kèlkeswa peyi e ki gen deklare yon eta dijans e kote ke yo kapab e rele fòs sa a e pou li kapab debake nan peyi an pou l al mete yon sòt de sekirite. Byen, e se sa ke ki miltinasyonal la. Pou si ke pa egzanp, e gen yon moun ki te poze m kesyon ki te di e yo manke konprann e fòs miltinasyonal la. Sa vle di miltinasyonal se ke se yon gwoup peyi, se yon kantite peyi nan mond lan ki mete tèt yo ansanm e ki vin, ki vle pote yon soutyen. Men gen yon peyi ki pran tèt misyon an. Sa vle di sa se yon misyon, yo gen yon dire, yo gen yon dat yo antre, yo gen yon dire pou yo sòti nan peyi a. Se ke, men si sitiyasyon li menm li pa chanje, se ke yo menm y ap toujou kontinye rete. E an Ayiti, e fòs miltinasyonal ki te gen pou te antre an Ayiti an, e nou konnen ke prezidan William Ruto e sispann misyon an tanporèman, e pa rapò avèk premye minis e Ariel Henry ki demisyone, se ke yo menm yo sispann misyon kote ke misyon li menm li p ap kapab antre an Ayiti ankò. Yo mete yon pwen sou sa malgre e Blinken pa asèpte, lè nou di Blinken nan se sekretè deta ameriken an, malgre sa k ap pase a yo vin vrèman kritike Kenya, men pa gen lechwa paske se sa ke yo toujou di, kèlkeswa e plan ke yon moun ki te sou pouvwa te pran, e imedyatman ke pa egzanp ta gen yon nouvèl gouvènman, e plan sa a li sanse devye, paske moun sa li menm li gen yon lòt, yon nouvo estrateji pou l al etabli e pou koresponn avèk sa k ap pase a, pou koresponn avèk sitiyasyon e k ap devlope e o nivo tèritwa a. E se sa k fè ke e lefèt ke e prezidan William Ruto, prezidan peyi Kenya a, e nou konnen se Kenya ki te nan tèt misyon sa a, e se li menm ki te gen lidèchip la, e pou ke li t al dirije fòs sa a, men lefèt ke e premye minis, Ex premye minis Ariel Henry anonse l ap demisyone imedyatman ke gen yon konsèy e ministeryèl, konsèy prezidansyèl ki mete an plas e kote ke yo menm e l ap demisyone avèk tout ekip li yo paske e pa gen sakrifis ki twò gran pou peyi an Ayiti an. Men, nou konnen sè dènye tan yo gen anpil moun k ap kritike sitiyasyon sa. Gen anpil moun ki e dakò E pa rapò avèk sitiyasyon le caricom te vin prezante kolèj prezidansyèl la, gen anpil moun ki di, menm moun ki t ap mande pou Ariel Henry ale a, mwen pèsonèlman, m ta renmen Ariel Henry ale paske Ariel Henry se yon premye minis ki plis enkonpetan e misye ap parèt nan listwa. L ap parèt nan listwa kòm premye minis plis enkonpetan an Ayiti. E pa gen lechwa, li vin demisyone. Gen anpil moun, pa rapò avèk sa ki vin reprezante la, se ke gen anpil moun k ap konplike o nivo laprès la, e k ap di Ariel Henry pa t bezwen ale paske pa rapò avèk sitiyasyon sa a la, li pa nòmal paske fòmil ke yo prezante a, caricom prezante a, avèk kolèj prezidansyèl ki gen anviwon 9 manm e ki gen 7 prezidan ladan l, se ke li p ap bon peyi a paske sa li p ap fè peyi a byen. Imajine w, ou gen 7 prezidan e chak prezidan sa yo se ke yo gen Yo pral gen kòtèj pa yo, kòtèj machin, e fòk yo pran swen fanmi yo, fòk yo peye yo sueldo yo. Imajine w, se ke l ap vin yon gagòt pou peyi a. E se sa k fè ke pèp ayisyen an li menm, yo pa asèpte bagay sa a. E fòmil sa a, e nou konnen Claude Joseph, ki se yonn nan e eleman ki enpòtan e pou kolèj prezidansyèl la, se ke bagay sa a li p ap posib pou ke li fèt. Paske, fason ke nou wè sitiyasyon sa a l ap avanse a, vin pa gen lechwa. E si o si, vle ou pa, e pèp ayisyen an deside pou yo pran desten yo an men. Men, nou espere lidè e ki domine Aktyalite a, an palan de Guy Philippe ki domine sèn nan. M espere ke e Guy Philippe gen yon nouvo ekstrateji. Paske si ke l pa gen yon nouvo ekstrateji, l ap monte sou pouvwa a, se ke li p ap fè tan. E nou menm, nou bezwen Guy Philippe kòm yon diktatè pwogresif. E Guy Philippe si l monte, pa gen bagay ou tande Guy Philippe monte kote ke pral gen eleksyon pou gen prezidan ki vin vote. M espere ke e plan sa li menm fòk li gentan byen enkrane nan tèt Guy Philippe. Byen etabli paske fòk Ayiti pa kapab kontinye avèk fòmil e demokrasi sa ki ladan l la. Se ke nou bezwen yon diktatè an Ayiti, yon diktatè pwogresif ki pou kontinye e avanse avèk peyi a. Paske la peyi sa n ap gade a, li pa posib e li p ap kapab kontinye nan fason ke l ap kontinye. E kote ke yon prezidan monte l fè 5 an, e tout sa ke l te fè, tout sa ke li te fè pa gen kontinite an Ayiti, e tout sa ke yon prezidan te fè imedyatman ke manda l fini, e fòk tout prezidan, pwoksimo prezidan ki vin vini an, se ke li vin oblije elimine tout sa ke prezidan te fè, li menm pou l kapab vini avèk pa l, pou l kapab gagote lajan, pou l kapab gaspiye lajan. Sa vle di pou montre ke se li menm k ap fè yon bagay, ki fè sanblan ke l ap fè yon bagay e ki p ap gentan akonpli, e kote ke lòt prezidan ki pral monte menm bagay la. E se sa k fè ke nou bezwen yon diktatè pwogresif e ki pou pran tèt peyi a e pou mennen nou kote nou menm n ap chèche a. Alò, e lòt bagay ki domine aktyalite a, se ke e nou konnen sè dènye tan, Daprè e yon jounal ameriken e ki sòti ki fè konnen an Ayiti pou le moman gen 3 chèf ki pi pwisan nan peyi a. 3 chèf sa yo w ap wè Guy Philippe e Babekyou e Izo. Malgre 3 chèf sa yo, yo pale w yo di w gen youn ki pi pwisan pase yon lòt. E yo di moun ki pi pwisan an Ayiti an, li rele Izo. Izo kòm etan chèf gang, chèf bandi, e nan 3 chèf sa yo nou sot site an, paske pa bliye ke sa k ap di an, se pa nou menm k ap di l. Nou menm nou sèlman fè rechèch la, e kote ke pou nou kapab vini prezante l ansanm avèk ou. Sa vle di, Di moun nan se yon bandi, nou menm nou kapab wè ke gen de bagay e yon moun ap fè, e fason ke gon seri de krim k ap fèt andan peyi a, sa yo, yo pa nòmal. Yo pa nòmal. E jis bandi a li menm li toujou idantifye l, e fason ke l ap poze aksyon l yo, li toujou idantifye l e sètifye konnen ke li se yon bandi vre. E se sa ke yo menm yo fè w konnen. E poukisa yo sètifye e Izo kòm pi gwo bandi? Paske se Izo ki kontwole prèske tout teritwa a atravè dwòn ke l genyen. Paske pa bliye ke moun ki kontwole e dwòg dilè e tout e aryopò e tout e dwàn ki gen pou yon seri de bagay pase, zam k ap antre, dwòg k ap antre nan peyi an, e se yo menm ki kontwole, pa egzanp, imedyatman ke gen yon machin e ki pote zam, ki pote e dwòg ki rantre, e li menm li gentan gen kontwòl tout kote, e yo menm, m ap aprann, e kote ke yo gen yon lame pou bay, pou siveye vilaj, e yon lame tèt chaje, e lè n ap gade yon seri de sòlda Izo e genyen ki a la dispozisyon l, mezanmi, e gon bagay ki tèt chaje an Ayiti. E se sa k fè ke nou menm nou toujou di konsa ke e alyans e ki vin fè ke konnen e Guy Philippe fè avèk lè bandi, se ke se yon erè total kapital. Paske sa li pa nòmal e li pa bon pou li pa bon pou Guy Philippe, paske pa bliye ke si se bandi ki ba ou pouvwa, e se sa k fè ke nou menm nou te plis sipòte Guy Philippe, e se nan eleksyon pou l te ale. Guy Philippe te gen 2 opsyon. Premye opsyon an, se te pran pouvwa avèk fòs. Monte yon fòs ki byen ame, epi pran pouvwa a. E lòske ou fin pran pouvwa a, lè sa a ou menm ou kapab enpoze w. Ou kapab enpoze w nan peyi an e atravè fòs gang yo. Men lè w ap gade se fòs gang yo e ki pran pouvwa a e ki ba w pouvwa a, lè sa yo menm yo pral kontwole w. E, alò, se sa k fè ke nou menm nou pa konn, nou toujou di, m espere ke Guy Philippe gen yon nouvo estrateji. Nouvo estrateji a se ke gang yo, kèlkeswa gang yo te andose w, yo mete w sou pouvwa, men rete kwè ke, mete nan tèt ou, imedyatman ke ou ta moute kò pouvwa, e ou menm ou dwe kapab domine yo. E ki, e pa yon bagay ki pral osi fasil. Paske si se yo menm ki mete w sou pouvwa, e ou mèt ret tann sa, mete nan tèt ou. Si o si, yo menm, yo pral de kontwole w, yo pral de domine w. E lè sa a, m pa konnen, lèse m di w sa, chak moun, e Guy Philippe, se yon ansyen militè, e se yon moun ki gen anpil estrateji, alò nou menm nou pa konn ki plan ke l gen. Men sof ke, si li pa gen yon nouvo plan, si l panse ke fason ke y ap preche yon amnisti pou tout lè bandi, tout lè bandi ki fè dè krim, ki fè pase tout tan yo, y ap teworize popilasyon an. E koulye a la, yo fè sanblan ke yo avèk popilasyon an, e se pa vrè. Lèse m di nou sa, se pa vrè. Bandi pa janm avèk pèp. Bandi gon bagay ke li bezwen. Bandi a li menm, tout sa k ap pase a, y ap, yo fon fòmil e kote ke pou fòs miltinasyonal la pa antre nan peyi a. Se vrè fòmil la sa. Vrè fòmil la, paske depi fòs la antre si o si, gen anpil ladan yo, y ap arete yo, arete yo, mete yo nan prizon, jije yo, jije yo kriminèlman e pou yo kondane yo. Men yo menm yo gentan pase a laksyon e yo menm pou yo kapab e rann fòs sa li enposib pou l antre nan peyi a. E se sa k fè ke moun yo andose, se Guy Philippe. E Guy Philippe, m espere ke gen yon nouvo estrateji e ki kapab e rann e li chanje sitiyasyon li chanje. Paske si o si, mesye sa yo, yo pap vle met zam atè. Kèlkeswa ou tande ta gen amnisti, nèg sa yo, yo pap janm vle met zam atè. E menm zam sa a, e yo gen nan men yo a, li gen dwa pou yon ti tan, gen yon ti fòmil de pè. Men imedyatman ke yo kòmanse aplike lalwa, paske si o si, pou Guy Philippe li menm vin gen kontwòl sitiyasyon an, li dwe aplike lalwa kont tout moun k ap teworize popilasyon an e tout moun ki anpeche e popilasyon an vakye avèk okipasyon yo e li dwe aplike lalwa pou tout nèt. E se sa k fè ke e nou menm n ap swiv dosye sa avèk anpil atansyon e kèlkeswa nouvèl e evolisyon, nouvèl e fòmil, nouvèl desizyon ki pran, e nou menm n ap tounen lakay ou pou nou kapab pote e enfòmasyon an pou ou. E m panse ke e nou gen lòt sijè ki trè enpòtan pou nou pale e konsènan de dosye e bòno e mas la, e gen anpil ayisyen ki prèske gen yon seri de e opòtinite, gen anpil ayisyen ki pa kapab jwi yo e atravè e fason ke yo gen dwa pa kapab manevre entènèt la, men sa vin rann ke gen anpil e bon opòtinite yo pa kapab jwenn, paske pa bliye ke e Chili kèlkeswa fason ke nou wè Chili ap revolye, Chili se yon peyi ki bay anpil opòtinite e nan peryòd lekòl la gen bòno k ap tonbe. E m espere ke nan pwoksimo videyo, e swadizan ke demen si Dye ve, nou kapab fè yon emisyon espesyal demen si Dye ve, si tout fwa ke gen posibilite a, e nou kapab fè yon emisyon espesyal pou nou kapab pale de bòno yo, e ki mwayen, kòman pou aplike, e ki mwayen, ki fòmil, e pou jwenn, ki pou met an plas, e ou menm pou kapab yon benefisyè, paske sitou pa egzanp, e nou moun ki gen timoun isi yo, e sa li trè enpòtan pou yo. Alò, se tout sa ke m t ap di nou, e se te yon plezi. E n ap rankò nan yon lòt videyo. Orevwa!